Direktè pa m, kòman w ye? Ou anfòm? Sa. E jis avan ke nou pase avèk rankont lan, nou pral envite Bondye dabò. Dieu Tout-Puissant, Créateur de toutes choses, sauf le mal et le péché, nou di w mèsi enfiniman pou gras ou, mizèrikòd ou ize anvè nou, kote ke ou akòde nou posiblite pou nou reyini nan moman sa a, kote nou pral pale afè ki konsène enstitisyon an, e ke n ap mande w tanpri ke sajès ou akonpanye nou, pèmèt ke nou pale selon kapasite ke ou ban nou, men pa selon sa nou menm nou akeri pandan peryòd nou te pase swa lekòl, oudimwens nan yon seminè, nan yon fòmasyon kèlkonk. Men lòske se ou k ap gide nou, Senyè, tout sa n ap fè ap trè byen pase o non de Jezi. Nou priye w konsa, se pa paske nou bon. O non de Jezi. Amèn e amèn. Byenvni, Direktè Jose. Ke Bondye beni w. Bon, mwen kontan pou m la jodi avèk nou. E nou di Bondye mèsi e mwen salye prezans li. M konnen li toujou la e li pap janm pa la pami nou. E aswè a, e nan moman sa a, e ke mwen kontan pou nou kapab pale de dosye ki prale fè e objè de avansman enstitisyon. Pero, m panse ke nan tout sa n ape fè, ke Bondye li menm li va gide nou e pou l pèmèt ke tout bagay trè byen pase. Alò, se youn nan rezon k fè mwen menm, Mesye Jules, m ap santi m trè ere pou mwen patisipe nan tout aktivite ke n ap fè isi an e pou nou kapab grandi ansanm. Alò, se swè pa m pou sa, Direktè Eclair. Mèsi, m ap tann ou, ann avanse. Bon, Mesye Jose, si ou pèmèt mwen, si ou pèmèt mwen avanse konsa, mwen t ap plis swete kite plas la a ou menm pou ta omwen fè yon pale pou wè kòm etandone direktè adjwen enstitisyon an, pou ta di nou kòman ou wè, kòman ou èske nou ta dwe jere enstitisyon an pa devan dispozitif ke nou pral genyen la a pou nou avanse, pou nou travay, e ke m ta renmen ou omwen fè yon ti pale. Paske sanse se pa mwen sèl, se nou. Byen ke Eclair te fè apèl avè m anvan, men se nou. Piske se nou, mwen ta renmen tande pwendvi w pa devan yon enstitisyon tankou yon sèvis enfòmatik ke n ap avanse, kisa w ta pwopoze pou nou genyen anndan l, pou nou avanse, ki pou ta desèvi popilasyon an? Ebyen, Direktè Eclair, ke mwen aksepte avèk sa w di an la, men nou pa sipoze pale konsa, se pou nou genyen omwen yon dokiman ki prepare pou nou konnen kòman enstitisyon an kapab avanse e pou nou kapab byen elabore sistèm ke nou pral genyen pou nou mete an mach la. Paske yon sistèm enfòmatik li mande plizyè eleman. Fòk nou gen entènèt, fòk ke nou gen de machin ki pou bay sèvis bokou rapid, sètadi de machin de wot teknoloji. Epi fòk nou gen yon sistèm tou ki pou resevwa kliyan lòske li vini. Sa yo bokou enpòtan pou ke nou genyen yo, sètadi nou dwe chita sou yo e pou nou konnen nòmalman e kòman n ap fè sa. E sa yo, mwen swete ke nan pwochèn rankont nou kapab pale otou de pwen sa yo. Sa w panse? Wi, Direktè Eclair, mwen panse ke se ou ki fè apèl avèk mwen pou mwen e vini bò kote ou pou nou jere sèvis la. Men mwen konnen ke ou gentan fè yon etid avanse sou milye a pou konnen ki tip de sèvis ke nou pral ofri. E m konnen ou gen yon sipò deja e ke w ap prezante m li tou. E mwen menm m ap vini avèk pa mwen pou ke travay la kapab avanse. Donk ou fè etid sa yo deja, ou konnen nesesite kliyan an genyen nan kwen an. E paske nou dwe mete des aktivite ki pou ke travay la pa rete dòmi. Nou dwe mete aktivite ki nan enterè popilasyon ki nan blòk kote nou ye la. E ke m swete sa. Kijan sa ye? Se m ta renmen w di mwen, direktè pa m. Mwen kontan ou poze kesyon sa, paske moun yo te vrèman bezwen sèvis lan, bezwen sant entènèt, sitou lè moun yo bezwen fè navigasyon, se byen lwen ale. E yo pa t gon kote ditou pou yo kapab jwenn sèvis sa yo. Alò nou menm, nou, premyèman nou vize sa, n ap gen yon sant entènèt, epi pou moun yo fè rechèch, pou moun yo fè enpresyon, kopi, e konsepsyon grafik, moun yo bezwen sa yo anpil. Ok, e n ap bezwen yo pou nou fè travay sa yo nan kwen an. Eskize. E ke pou moun yo pa ale twò lwen tou, paske la yo vrèman bezwen sa. Ou konprann? Sitou nan fè enstalasyon lojisyèl pou moun yo, yo vrèman bezwen, lè yo bezwen fè yon seri daktivite. Yo pa gen posiblite, men nou panse avèk sèvis sa ke n ap mete a, n ap fini de jou an jou, n ap fini pa konnen ki nesesite yo gen plis pou n ka pote plis bagay. Epi nou gen lòt pwodui ke n ap ofri toujou. E paske nou menm kòm etranje, nou genyen pou nou pote men fòt avèk kominote nou an sitou k ap viv e nou wè kondisyon yo ki pa vrèman reponn. E nan tout nivo yo, n ap gade pou nou wè ki mezi ke nou kapab rive fè andedan ta kapab gen yon espas ki ouvri o dyalòg pou ke nou resevwa yon seri de doleyans nan men kominote a pou nou wè nou menm kisa nou ka pote pou yo. Ok? Paske imajine nou, nou tout pa gen menm longè dond. Sètadi, m ka wè sa konsa, epi lòt la li wè l pi ba. M ka wè l pi wo, li ka wè l pi ba. M ka wè l pi ba, li wè l pi wo. N ap toujou bezwen eleman sa yo pou ke nou reyini ansanm an asosyasyon pou nou wè kijan n kapab rive pote soutyen nou avèk popilasyon an. Sa vle di, otan de fwa ke n ap travay, se n ap ouvri plis bagay pou ede tèt nou. Ha, wi, mesye Colbert, sa vrèman enpòtan paske nou bezwen yon gwoup ki pou panse pou bezwen pèp la. Moun yo konn trè souvan ta bezwen fè yon bagay, men yo pa konnen kòman yo ta dwe entèprete sa yo bezwen fè a. Men piske yo jwenn yon staff ki solid k ap panse pou yo, sa kapab pèmèt ke sa yo ta bezwen an rive. Èske ou konprann? Sa w di a li vrèman enpòtan, mwen vrèman apiye ide a. E ke pou mwen se vrèman solidarite, e sa nou rele, se sa vrèman sa nou rele solidarite a, ou konprann? E ke pou youn eseye kore lòt nan nivo ke n kapab. Nou ka pa ka ofri w lajan, men si nou ta pote èd nou nan yon ka maladi, nan yon ka petèt yo ta bezwen fè yon etid, yon rechèch, si nou ede yo, l ap vrèman bon. E sa ap bay popilarite ak antrepriz la. Ya, se pa, se vrèman enpòtan pou nou tout ta toujou genyen yon sektè ki pou reponn avèk bezwen timoun yo, jèn yo, nan asosyasyon an, ki pou pote soutyen pou adilt yo. Ou konprann? Paske gen anpil ladan yo ki nan nesesite vrèman. Yo ka rive nan yon biwo, yo pa konn kòman pou yo entèprete. Yo ka rive nan yon kote, yo pa konn sa pou yo fè. Pandansetan, yo gen nesesite a. E pafwa, yo konn soti san jwenn sa yo al chache a. E ke ta dwe gen yon dispozitif ki mete pou lòske yo bezwen, annik fè yon, men li te mèt se yon apèl. Yo ka fè l epi yo jwenn sèvis la. Se trè byen, mwen menm mwen apiye ide a. Pou sa ou pa bezwen peye m. Mwen se yon volontè. Ok, ke Bondye pase avèk vizyon an epi se trè byen. Se trè byen, se trè byen. Se klè. Alò, mesye Colbert, pour tout vous dire que deja mwen kòmanse santi m nan asyèt mwen paske mwen wè ke mwen pral fè pami yon staff ki genyen vizyon, yon staff ki toujou, ki, kòman m te kapab di, k ap panse pou itil yon lòt men pa wè sèlman pwòp tèt li, men ki ap wè ansanm de pwochen yo e ki bezwen. Èske w konprann? Paske se pa bagay ou jwenn fasil, men nou panse piti piti n ap rive kanmenm. E m panse yon jou nou ka pa satisfè tout moun pandan jodi a, men yon jou nou kapab eseye, nou kapab kanmenm rive kouvri menm se 80 pousan nan gwoup moun sa yo nou genyen k ap viv andeyò lakay nou, pou ke valè nou ka respekte pita. Ke Bondye akonpanye pwojè sa. Direktè, kòman sa te pase pou ou avèk nouvo direktè a? Kòman sa ye? Èske tout bagay oke? E paske nou bezwen plis bra, wi, nan sistèm nan pou nou kapab avanse. E ke m swete ke tout bagay te byen tonbe. M sa sa k pase? Di m non, di m non. M ta renmen konnen, wi, direktè. Paske toutotan n ap travay, nou gen plis eleman anndan, li vin pèmèt ke nou bokou, travay la bokou vin pi fasil, epi li pi byen soti tou. Nou pa di li pa t byen soti avan, non. Men detfwa, depi nou gen plizyè, chak moun nan yon sektè ap dirije li, travay la vin pi fasil e pi lejè tou. Ya. Epi. Bon, monchè, m ap kite sa se ou k pou dekouvri l, wi. Se ou k pou dekouvri l paske ou konnen Bondye pa janm kite nenpòt moun vini nan zòn nan. Se ou k pou dekouvri sa. E ke Bondye toujou ap voye dèzòm de kalite pou entwodui ekip la, pou entegre, kite m di l konsa, pou entegre ekip la pou sèvis la ka pi fasil e pou l sòti pi byen. Tout glwa pou Bondye. Glwa, alelouya o Senyè. Glwa, alelouya o Senyè. Glwa, alelouya, glwa, alelouya, glwa, alelouya o Senyè. Senyè ap fè mirak li, tande. Éclaire un autel que Dieu utilise pour le perfectionnement de son travail au milieu de son peuple.